Dayè, jan w wè m di w la wi. Kado sa m pote pou papi m, m vle ba l kado a yon jan, yon fason inoubliyab pou kè l kontan. Men m pa konn kisa m ta fè la. Li enpòtan vre wi. Ah, Kato, m gen yon plan. Konn sa w fè? Nenpòt moun nou jwenn nan wout la, w ap eseye l kado a. Kòman m al eseye l? W ap lonje l ba li. W ap fè tankou se pou li kado a ye. Epi depi l kontan, konnen papi w ap kontan resevwa kado a. E pa manti non. Ok, ann ale. Pa gen pwoblèm, cheri. Yeah. Sa m di w la cheri. Non, pa gen bagay konsa. Wè la, bon, afè twonpe a m pa t poko menm. Yeah. Yo, ou konn sa m di w la, men se bagay konsa ye. Ou konn plezi l ye piti. Oh, sa e pa ti Jojo? Yo, sa k ap fèt menm? Nèg pa m, aksyon men. M pa janm wè w menn. Ah, monchè, ou konnen. W ap fè sa k bon menn nan peyi a, pa w ap byen fè l, wè bon ti gason, w ap jere seksyon menn. Kote sa menn? Ou konnen, fò w leve kò a menn, fò w leve kò a. Ban m di w. W ap jere medam yo dèyè. A koz de karantèn sa, frè m pa ka wè yon ti demwazèl menm, frè. Monchè, m pa gen kontwòl yo menm non menn, menm sou telefòn menn, m ba yo bri, sa w tande a pa gen. Plezi, pwoblèm tèt chaje. Ou konnen se konsa non. M pa vin la m ap wè ou k ap danse frè. Monchè, manmi m ki di l ap voye yon ti monnen pou mwen menn. Gen yon jounen m gen pou m al ladan l la, zo bagay piti. Ah monchè, se sa k pral fè m rankontre kèk ti ledi. W ap kite m. Ou pa ka pa la bon la, ou poko gentan la. Ah plezi a se kesyon. Ou di m pa ka vin fouge w. Jamè monchè. Bon plezi l ap ye. Antouka frè m. E konsa mwen nèg yo lage sou. Jan m wè w fou la m pa ta swete fou menm jan avè w. Wè bagay konsa. Kòm w ap fè pi fou ke mwen. Lè sa la frè m ap panse menm si m wè yon ti k ap bass la, m ta met sou li. Monchè, gen yon patnè m ki di m ke l pral tcheke m lakay la, m pral ale talè a ba. Mwen ki lè l fè la? Ki lè w gen la menm? Oh, li gentan tout lè sa? Monchè, bagay pou nou jere yon ti zopik la menn, sa w panse? Pa gen pwoblèm non menn. Yon ti selfie. Nou gen lontan n pa wè menn. Men fò nou jere bagay yo. Facebook mele! Fò nou jere sa monchè. Zo bagay, yon ti bagay apa. Ya monchè, m ap ba w bon bagay menn. Kamera w la sere apa. Always. Epic. Yo, Snapchat mele menn. Gaël, ou wè ti patnè sa mayo m nan? Wi mwen. M pral rive sou misye. Misye te konn kotize m cheri a m pral eseye ka. Waw Kato, l ap bon wi. Gaël, atann mwen cheri. Ok cheri m ap. Sa vle di frè m, zo plezi, zo plezi menm, zo plezi, fò n ale men. Salut les gars. Salut. Ti Jojo, 2 minit silvouplè. Bon. Antouka, ban m lage vye men. Oh, ban m rive sou ti demwazèl sa. Cheri, jodi a m santi m kontan. Se yon plezi pou m resevwa w nan kay. Vrèman? Wi. Waw! Pou mwen bèl ti kado sa? Wi, pou ou. Aprè 1 an 12 mwa edmi ke m pa janm wè w, jan ke m renmen w, jan ke. M fè w yon kado cheri, m te mèt. Oh mon Dieu! Waw! Jan m love ou Katou, jodi a ou chwazi ofri m yon kado, oh mon Dieu! Waw! Katou, m pa kwè ou ka kontan pase m pou bèl kado sa. Se premye moun nan vi m ki fè m yon sipriz konsa, oh mon Dieu! Enteresan, vrèman? Katou, mwen se mwen ki ta sipoze met ajenou nan pye w kounya. Talè, talè, sa ki la? M kontan cheri, jis mwen kontan, oh mon Dieu! Talè, talè, pou kado m nan kontan konsa? Men wi cheri, pou jès sa. On dirait kè m sipoze plis kontan pase w toujou. Men c'est quoi? Kè m ki pou kontan. Sa vle di kado a fè w plezi? Anpil cheri. Sa mache byen. Pou kado m nan? Mwen kwè sa. Ooh, désolé mon amour. Ou wè kado sa bebe? Jodi a e fèt dè pè li ye. Kado sa m pote l pou papi. M pa wè kijan m ta pral rive sou li pou m ba l kado a pou l ka santi l byen. So, m te jis vin eseye l sou ou. Kot sa w pa ka konprann nan? Sou mwen? Oh, e alò? Se ke se pa pou mwen kado a ye vrèman? Non, Jojo, kado a pa pou ou. Kado a pou papi w li ye. Kisa? Byen pase. M ap tann Katou la. Konnen l ap bon sou misye. Men, gade bèl ti lady, fò m rive sou li antouka. Ou bon wi la. Ah, bon kèk tan. Li la bèl. Bonswa. Bonswa. Pa ban m manti cheri. Rive sou mwen. Ah, ou pa konprann sa m di w la? M pa konprann. Ah cheri, ou deja se renmen m renmen w. Wi. Antre parantèz la, nou pa ka koze anpil cheri. Se just, si w ap renmen avè m, di m sa paske m pa menm konn si w pa malad menm. Oh shit! M pa malad, mwen ka fè l. E vre? Wi. Men chè ban m fòs non, m kraze tanp sa. W ap byen kraze l. Cheri, bon m pa ba w manti ou fè m bèbè wi. Ou bèbè. Hein. Zanmi! Yo, sa vrè madanm mwen la. Sa vrè madanm mwen menm. Oh, rete l menm. Mesye, gad on tenten mesye. Shit man! Bon, e ou menm cheri, e pa l ale kite w la? Non, e kouzin li ye, e pa madanm mwen. Verite, mwen pa t di pou evè non cheri, sa w panse? M pa di pou evè, mwen se youn m ap chache. Poutan, ou pa prale si w pa ban m kado a non apa. Ebyen, si m pa prale san m pa ba ou l, mache sou mwen pran l. Sista! Oh! Sista! Jan kè m te kontan, gad kòman manzè vin li dechennen kè m menn. Oh mon Dieu, sa m ta fè la menn? Monchè, m al lakay mwen, m tou nève la menn. E lòt sendede Evens la menm, misye ale, li pran lòt lady a, l ale, sa di mwen m rete m nil. E pa konsa moun gen zanmi non, ay pwoblèm sa m al la. La konsa menm. Bon, pa menm. Yo, bon m di w, ou pa ka fache sou mwen, frè. Yo. Wè lòt ti dam nan ki te ansanm avè ti dam nan ki te ap pale avè w la. M wè sa, m wè ou t ap byen pase ou menm. Ah, monchè, m kòmanse byen solo a manzè, frè. M gade m gwo papa nèg, frè. Ki parèt, oh, madanm, sa se madanm li, frè. Li pran fanm nan kareman l al avè l, frè. Yo, santi m ta mòd anpi jwenn. Okontrè, bro, li te kite w fanm kanpe, mwen pa. Ou wè jan ou te vin jwenn mwen kanpe la, kè m kontan, men. Ya, mwen m t ap byen pase, fi a mete ajenou nan pye w, men. Yo, kontan sa byen pase, men nan tan sa, nèg. Mwen m pa konn kòman sa fè rive m. Manzè vini, y ap byen deklame, li pral ofri ti Jojo kado. Ya, m te wè, l ap pale an vè sou non, men gade, m panse m ap byen pase, m panse m fin bon, men. Tout sa manzè fè a, li di m ke se fèt papa l te ye, men. Oh! Mwen m bliye bagay konsa. Kilè fèt papa ye menm? Jodi a menm, se fèt papa a. Men, ban m pou 5 goud ankò. Talè, oh, ah, jodi a se fèt papa a, bro. Fèt papa? Wi, men. Se sa k fè manzè fè malpwòpte sa la, men. Antouka, antouka. Byen pase. Men l bon sou ou kanmenm, wi, frè. Li bon sou mwen. Antouka, se jan w wè m di w la, frè m, fò nou ankouraje yo, fò nou ankouraje papa yo, men. E bon, m pa t panse se sa l t ap fè, m panse se te repons li te vin ba ou paske ou gen lontan w ap kourtize l menm. Papa yo fè anpil travay vrèman. Antouka. Menm jan manman an redi a, papa yo redi anpil. Fòk nou ankouraje papa yo apa. Sa vrèman fè Monchè, fò m achte kado pa mwen pou m pot pou papa m. Monchè. De tout fason, tout papa k ap gade nou, nou love ou anpil. Nou renmen w. Papa pa m nan, papa pa Louvens lan, papa pa staff UDJP a, nou renmen w. I love you. Louvens Production. San manti papa, m pap ba w manti kote w ye a, menm lè ke m poko pote kado a pou ou, m ap rive sou ou kanmenm. Monchè. Si w wè sa, se jou a m pa t konnen. Mwen, m pap rete nan wout, m al kouri achte.